Hello tout moun, bon, mwen te kwè nou wè nou ke m gen yon frè avè m la, ki se bon zanmi pa m. Bon, nou pral prezante l, nou pral konnen kiyès li ye pi byen. Bon, freo, platfòm lan deja pou ou, mèt prezante moun yo tèt ou. Ok, e non pa m se Bazile Semedie. E avan tou, m ap salye manman mwen ki se Madam André Semedie, e moun Marmelade, aktyèlman l ap viv Okap. Malgre mwen deyò peyi a, mwen pa viv menm kote ansanm avè l, men m toujou ap panse avè l, li se kè mwen. Bon, frè pa m, m pral poze w 5 kesyon ke m rete pou w ap reponn selon ou menm. Ou konprann mwen? Bon, premye bagay la, kisa w fè nan lavi kòm travay? Bon, pou le moman la, m kwè ke m ap travay nan yon warehouse, kote ke yo fabrike manje, pwodui, tout sa. Ok. Bon, ki bagay ke ou te reve fè jiska mentnan ke ou poko janm fè nan vi w? Ede manman mwen nan sitiyasyon ke l ye a. Ki pi gwo kòb ou manyen nan vi w deja? 10 000 dola ameriken. Ok. Ki rèv ou pou Ayiti? Ha! Èske m te ka reponn? Bon, m te ka wè sa tou pre, men, ok. Pi gwo rèv mwen pou Ayiti se tankou se bati kay mwen Ayiti epi kreye biznis anba, ede kèk ti jèn anba. Se sa. Èske ou gen yon moun ki te pase nan vi w deja, si w ta jwenn chans tounen avè l, èske w ap tounen avè l? Kè adan. Ya, wi. Kiyès li ye? Moun sa m kwè ke, talè m pale. M kwè moun sa se yon moun, sou premye esperyans mwen, tankou, e pa tankou m te ka di se premye menaj mwen non. Men moun sa se premye menaj mwen, tankou premye esperyans mwen, tankou lè m gen lespri menm moun sa m te ka di a, moun sa nenpòt jan sa ye, m ap ret ansanm avè l. Se yon ti dam ke m kwè li menm paran li se moun Sen Michèl, men donk m t ap viv Okap, epi paran l te vin viv ansanm avè l sou yon gaz ansanm avè m, epi m te rankontre li, nou te vin ap pataje tout li ansanm, nou te arive renmen. Malgre nou te fè 3 zan renmen ansanm, paran te vin konnen tout sa. E men yon lè, sa te vin rive. Te gon bagay ki te pase antre nou, sa pa t ka mache, epi nou te oblije bay vag. Men volontèman, e pa mwen menm ki te kite l. E menm tou, volontèman, e pa li menm ki te kite m. Se jis nou toulede atò, epi nou vin pa kontinye relasyon an. Èske ou pa gen yon ex ou ke ou ta anvi site non l la pou fè l konnen ke ou toujou renmen l? Oh, m gen plizyè. Men kòm ou di se yonn ladan yo. Ya, yon sèl. Pa gen pwoblèm. Jenny Baptiste, mwen fè w konnen ke mwen toujou renmen ou. Ou se premye esperyans mwen. M pa di premye menaj mwen non, men ou se premye esperyans mwen. Bon, kisa ki ka fè yon moun gen respè pou ou? An gwo, m kapab di kondwit ou, epi tou, dabò respekte tèt ou pou moun nan respekte w. Ok. Ki pwovèb le pli souvan ou tande moun lakay w ap repete, ke ou menm tou ou renmen itilize nan pawòl ou? Le pli souvan m konn tande toujou grann mwen konn di, bat chen an tann mèt li. Kiyès nan fanmi w ki pa manman w, ki pa papa w, ki pa sè w, yon frè w, ke ou renmen anpil? Yon matant mwen, ki se Meyane Philippe. Moun sa se yon moun san m al ansanm avèk li. E se yon moun, e li menm tou li gen lanmou pou mwen, mwen menm tou mwen gen lanmou pou li. Ki konsèy w ap kite pou moun ki pral gade w yo anvan w ale? Alò, konsèy m te ka bay pou moun k ap gad videyo yo, m ta swete nou tout sa n ap fè, nou fokis, pa gade moun ki nan antouraj nou, k ap kritike nou, jis fokis depi sa n ap fè a legal. Eben, mèsi anpil freo pou ti tan nou pase sou platfòm lan. Ke m kontan avè w yon lòt fwa ankò. Ya, respè mwen menm tou freo. Pataje, like, kòmante. Kòmante.